Ah, kòman nou ye, kòman nou ye fan mwen yo? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen se Kasik Lener, e jodi a la mwen vin prezante nou chanèl mwen an ki se Kasik Lener. E Na eskize mwen, e nou tout fan mwen gen, mwen kòmanse genyen yo, e si nou ta wè yè mwen lage yon videyo, men se pa li menm ki primòdyal anndan chanèl la, se pa bagay politik sèlman nou pral diskite, sof ke m te fon ti refleksyon, e m tap lanse chanèl la, m te just lage videyo sa. Ap toujou gen bèl refleksyon sou politik, san ke se pa refleksyon kòmsi ki pral fè moun fache, moun goumen a moun, moun tiye moun. Nou gen plizyè bagay. E chanèl la gen yon team, m gen pou m prezante nou team nan. N ap jwenn ti videyo funny, ti bagay ki pou fè nou ri. N ap jwenn anpil bèl ti leson moral nan chanèl la. N ap jwenn diferans ki gen ant adorasyon e louwanj anndan chanèl la. Sa vle di, n ap travay pou ni kretyen, ni vodwizan. N ap travay pou tout moun, chak moun nan kapab satisfè a sa ke n ap fè a. Mezanmi, mwen di nou mèsi ankò paske gen anpil moun yè lè m kòmanse m lanse epi m santi gen moun ki gentan avè m, gen moun ki vle ale. Mwen gen enpresyon gen anpil moun ki pral aprann avè m, ki pral aprann avèk team nan. Se pa yon fason, e pa yon chanèl ki pral fè moun joure a moun, men se yon chanèl ki pral fòme moun, ki pral enfòme moun, ki pral fè moun konprann tout sa k ap pase e nan mond lan. E chak refleksyon n ap fè, m panse ke tout moun pral satisfè nan refleksyon yo, yo kapab bay ide pa yo. Mwen menm, mwen santi m kontan e pou m prezante m chanèl la avèk nou jodi an, men m di nou, m prèske, nou ka jwenn yon ti bagay lòt semèn nan k ap vini, li gen dwa se yon bon à savoir, li gen dwa se yon bagay e sou, bon, tout bagay yo se toujou bon à savoir y ap ye, paske se refleksyon, e petèt gen kèk ide m ap devwale nan sa m ap di a ou pa t konnen deja. M panse ke tout bagay ap pase trè byen. Mwen di nou mèsi ankò e m ap mande nou silvouplè pou nou abòne, nou p ap regrèt. E nou p ap regrèt avèk tout sa ke nou pral tande yo, sa nou pral aprann avè m. E m pral aprann de nou, nou pral aprann de mwen, e m gon team tou e ki pral prepare kèk feyton e sou e yon seri de ti videyo funny tou k ka fèt e m panse ke n ap satisfè. E mwen menm tou m kontan pou m te prezante m jodi a la. M kwè chanèl la se Kasik Lener. M panse tout moun konnen sa k on kasik epi pa gen yon moun ki pa t pase lekòl ki pa konnen kisa kasik la ye. Antouka, se pa sa m vin regle non, se pa sa pou m vin di nou kisa kasik la ye, men kanmenm, m panse ke m kontan pou m te avè nou mezanmi, e m salye nou ankò. M ap mande nou pou nou pataje videyo yo. M panse si nou pataje yo avè m, m panse tout bagay prale byen. Mwen di nou mèsi ankò. M ale, m p ap ret anpil. M panse nan semèn k ap vini, wikenn ankò, n ap jwenn yon bagay pou distrè nou, pou satisfè nou. Paske nou gentan ap travay, team nan gentan ap travay.